E vwala. N ap di bonswa a tout zanmi ki branche nou sou TikTok, sou YouTube, sou Facebook, tankou manman m. E now, mwen resevwa yon kout fil nan men yon frè ki mache nan yon legliz Miami. Frè a di m, Pastè Deronette, mwen toujou ap swiv ou. Mwen toujou tande w. Ou konn fè anpil deba ki ba nou ide pafwa nan deba w yo nou konn jwenn e konsèy. Misye di mwen, men sa k pase nan legliz kote m mache a. M di misye, kisa k pase? Misye di mwen, yon dyak ki mache legliz la, ki konn bay lasentsèn ansanm a pastè a, ebyen, jan nou wè tit la di a, pou respè mwen genyen pou fanatik TikTok mwen yo, pou fanatik YouTube mwen yo, mwen pa ekri egzakteman sa k te pase a. Mwen ekri l yon lòt fason. Epi anndan live la, w ap tande sa k te pase. Mwen di misye nou p ap lonmen non legliz la, nou p ap lonmen non pastè a, nou p ap lonmen non madan pastè a. Misye dakò avè m. E pou zanmi ki fèk branche sou chanèl sa a, nou toujou gen deba chak vandredi, pafwa lè mèkredi, nou gen konkou chante, solo e temwanyaj nan jedi, dimanch, sèvis 11 è midi. Now, e nou gen lontan nou pa fè deba, nou retounen sou tout aktivite chanèl la konn fè. Ben lè frè a rele mwen, mwen di misye, m ap fè deba a, men a kondisyon. Misye di non, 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 pastè, menm mwen menm m pa t ap dakò pou lonmen non pastè a, menm mwen menm m pa t ap dakò pou lonmen non madan pastè a. M di oke. M gentan di misye a kondisyon nou p ap lonmen non pèsòn moun. But, mwen di misye a kondisyon, m pa ka bay moun yo yon deba san m pa di kote fè a rive. Misye di ke l pa gen pwoblèm. Li rive Miami. Li rive Miami, Florida. Ok, li rive nan Florida. So now, dyak la tonbe avèk madan pastè a. Now, pastè a li menm, nou deja konn mouvman an deja, pastè a di li p ap pèdi madanm ni, li p ap kite madanm ni, li p ap separe a madanm ni, li p ap divòse a madanm ni, li padone madanm nan, li padone dyak la. Kounye a se yon sèl bagay pastè a ap fè, m pa konn si l bon ak si l pa bon, m pa konn kòman nou pral pran l, kòman nou p ap pran l, mwen menm m pral bay opinyon m. E ban m mande zanmi m yo èske yo vle m bay opinyon avan oubyen m ap bay opinyon m aprè. Nou genyen kòlèg nou, Frè Labadi ki deja sou liy lan, li menm li pral bay sa l panse. E se yon, m ka di yon zanmi chanèl la, yon papa chanèl la, ke anpil zanmi sonje Frè Labadi. Ebyen se li menm ki pral bay sa l panse, kisa pastè a dwe fè de sa m pral di w pastè a fè. Pastè a padone dyak la, se vre, men gon bagay pastè a fè, se nou menm ki pral di èske l byen fè, èske l mal fè, including me. M ap bay opinyon m. So now, kòm dabitid, mwen toujou di fanatik mwen yo, fanatik chanèl la, mwen konnen nou apresye m, mwen konnen nou renmen m. Rezon ki fè m pa renmen bay opinyon avan, se paske m pa vle pou nou swiv mwen. Lefètke nou apresye m, nou renmen m, nou ka al swiv mwen. Lefètke mwen di sa, epi nou di yes, m di sa tou. Se sa k fè m pa renmen bay opinyon avan. M renmen bay opinyon lè tout moun fin bay opinyon. But, kòm nou gen lontan nou pa fè deba, e ban m eseye tcheke avèk fanatik mwen yo pou yo di mwen kisa yo vle m fè. Èske m mèt bay opinyon anvan oubyen aprè m fin bay opinyon, n a bay opinyon nou menm anba live la? Paske frè Labadi pral pale tou, aprè frè Labadi se mwen ki pral bay opinyon m. So, ban m tcheke, yes or no? Ann ale rapid, konbyen moun ki vle m bay opinyon avan oubyen aprè? W ap di non. Si w vle m bay li aprè, w ap di non. Si w vle m bay li kounya, w ap di yes. Ann ale rapid, silvouplè. Ann ale. Dorvil di yes. N ap kontwole 5 yes rapid, paske nou pa gen tan. 5 yes rapid, depi 5 yes oubyen 5 non, ebyen se whoever ki gentan bay 5 lan, se li m ap pran. Menm si ta vin gen 10 non aprè. Ok. Tout moun di yes. Tout moun di yes. Ok, tout moun di yes. M ap bay opinyon m aprè frè Labadi fin bay opinyon l. Epi aprè sa, lè m fin bay opinyon an, si nou vle dakò avè m, nou dakò. Si nou pa vle dakò avè m, nou gen dwa pa dakò avè m. Ok, kounya la, ban m pran frè Labadi. M ale, boum. Frè Labadi, di alo pou m wè si m tande w. Alo, ti bonswa a tout oditè fidèl chanèl sa, tout moun toupatou dans le monde k ap swiv chanèl sa, nou salye w dans le précieux nom de notre Sauveur Jésus-Christ. Bon, m bliye salye Brother Tiwil k ap swiv nou la tou, misye pa pòte l byen. E n ap salye Brother Tiwil, misye pa pòte l byen. Wi, nou salye Tiwil ki Florida aktyèlman la k ap koute nou. Ok, good. N ap salye tout fanatik TikTok mwen yo, tout fanatik ki anba live YouTube la, mwen salye nou. M ap di avèk zanmi mwen, kòlèg mwen Labadi tou, paske yè swa, si nou t ap swiv, frè Labadi pa t ka pale anpil, li pa t ka pale trè klè. Se yè swa m aprann misye te pran cold, li malad. So, misye fè mye, e n ap di l mèsi le fè ke malgre li pa pòte l byen, li mete yon ti tan apa pou nou fè deba sa ansanm. M ap di mèsi a tout zanmi ki ban m diamond, ki ban mwen flè nan TikTok. Mwen remèsye 5 zanmi ki te fè don anba live YouTube la tou. M kwè avan m fini, m ap site non zanmi sa yo ki fè menm jan avèk zanmi TikTok yo. So, n ap voye yon gwo salitasyon pou sè Marlène. Sè Marlène, Bondye beni w. E n ap di tout zanmi, sè Marlène fè yon gwo jès avèk pastè Gédéon. Pastè Gédéon, nou sonje, pastè ki ap dirije lekòl la kounya an Ayiti, pastè Gédéon, voye yon gwo salitasyon pou sè Marlène. Nan tout moun ki t ap ede timoun yo, se sè Marlène sèlman ki gentan bay pastè Gédéon on kòl, epi li gentan fè yon gwo, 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 gwo manman jès avèk pastè Gédéon. N ap di tout zanmi ki genyen telefòn pastè Gédéon, si w ta vle fè menm jan avèk sè Marlène, ou ka fè sa. Silvouplè, Bondye va beni w plis toujou. Frè Labadi, ou te gentan tande, kisa w panse? Paske mwen make sure m te di frè a, nou p ap lonmen non pastè a, which is m konnen Labadi pa t ap janm kite m lonmen non pastè a, menm lè m ta pral fè sa. So, nou p ap lonmen non pastè a, nou p ap lonmen non madan pastè a, nou p ap lonmen non frè ki te rele m nan tou. So, misye bezwen konnen, li menm bagay la boulvèse l de sa pastè a fè a. Mwen di frè mwen, m pa gen pwoblèm, kisa w panse ou menm? E m pral di nou kisa misye panse. Now, avan m ba nou sa misye panse, Labadi pral pale. Lè Labadi fin pale, mwen menm m ap di nou men sa frè a te di m, men sa l panse, epi m ap di men sa m te di frè a mwen menm, mwen pral di danlè. Frè Labadi, kisa w panse ou menm? Kisa pastè a te dwe fè? Paske pastè a di ke li padone. madanm ni, li padone dyak la, men li p ap kite dyak la manyen afè lasentsèn, paske w konnen se dyak yo ki toujou ede pastè yo prepare lasentsèn, separe pen an, separe ven an. Pastè a di li p ap kite misye manyen l. Lè yo fè reyinyon avèk pastè a, yo di pastè men si aprè yon 6 mwa, Èske dyak la ka retounen nan plas li ankò? Pastè a di se swa jamè jiskaske legliz la ta anlve, lè m di w anlve ki vle di jiskaske Jezi tounen, dyak la p ap janm manyen kòbèy sa yo, oubyen ti panye sa yo ki pote ven, ki pote pen yo, never. So now, Labadi, kisa w panse de tou kè? Bay opinyon w nòmal. Pa ale fòs kote, bay li selon ou menm. Si w te nan plas pastè a, kisa w t ap fè? Oubyen èske w dakò a pastè a ki di misye p ap manyen bagay sa yo menm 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 pandan li padone l? Bon, mwen salye tout moun ankò, mwen di bonswa a tout moun ki fidèl sou chanèl sa, m ap salye Sony kote l ye a, m ap salye brother T Will, m ap salye Wilson Blanc ki se sipèsta chanèl la, e m pa vle moun fè jalouzi. Gen yon oditè k toujou la. Ou wè mesye sa, mwen vle salye l spesyalman. Noby Dorvil. Ou wè Noby Dorvil? Bon, m bezwen pale, m bezwen pale a misye menm yon fwa. Misye toujou la. E pou misye antre an kontak avèk pastè Rossini, pou pastè Rossini ba l kontak mwen, pou misye ban m yon apèl, pou nou fè yon ti pale. Noby Dorvil se youn nan oditè fidèl. Depi m ouvè chanèl sa a. Yep, Dorvil toujou la. Depi nou kòmanse, misye toujou la. M apresye sa anpil. Respè pou ou zanmi m. Bon, pastè a di li padone dyak la, men l pa gen dwa janm manyen anyen. Non. Èske pastè a konn Labib pou l di yon pawòl konsa? Nou jwenn nan Labib, gen plis pase 17 a 20 vèsè ki pale de padon. Padone yon moun pa vle di bliye. Padone yon moun pa vle di bliye. Lè w padone yon moun, se pa moun nan w ede. Lè w padone yon moun, se tèt ou w ede. Ou ede tèt ou viv an pè. Pa egzanp, mwen fè pastè Osini yon bagay. Pastè Osini an kolè, li di, m p ap janm padone Labadi. Poutan Labadi menm byen kontan. Paske Labadi gentan fin frape pastè Osini, li bliye pastè Osini, l ap viv viv li. Men pastè Osini gentan ògèy. Toutan 10.000 liv tè pa tonbe sou estonmak mwen m p ap padone l. Se ou k vin ap soufri. So lè w padone yon moun, libere tèt ou. Si w libere tèt ou, pa vle di pou bliye moun nan non, men sa vle di w de tout cœur ou sipoze kite moun nan avanse. Pastè a pa gen dwa di l p ap janm manyen, si l di l p ap janm manyen, sèke l pa padone l vrèman. Li gon ògèy. Ou ka toujou sonje sa l te fè w la. Men lè w padone moun nan, sa vle di ke nou ka kontinye fè wout la ansanm. E sa k fè dan lapawòl, Bondye di konsa ke peche nou yo mèt wouj kan kwamwazi, vin jwenn li, l ap fè l vin blan ke lanèj. Èske w konprann? Epi l di si frè a frape w sèt fwa, li mande w padon sèt fwa, se pou w padone l tout sèt fwa yo. Sa vle di ke depi moun nan, ou ka di w padone l, se pou w aksepte pou n avanse. Si w pa ka aksepte pou w avanse avèk moun nan, then, lojikman ou pa padone l vrèman. Ou konprann? Ou pa padone l. Ann pran egzanp Jezi sou lakwa. Pandan Jezi sou lakwa, sa l di? Li di, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè. Sa vle di ke se pa konnen pa konnen y ap fè yon mechanste. Se pa konnen pa konnen sa y ap fè a pa bon. Men di, Seyè, pa antre an jijman avè yo. Ba yo ti padon pa w la. Sa vle di m twouve pastè a manke, paske si w ta dwe di ou padone l, wi, pou zye lemonn, ou te ka di pandan 2 mwa, pandan yon mwa, pandan 3 mwa, pandan 2 semèn, ou p ap kite l fè lasèn nan. Men ou pa ka di jamè. Depi w di jamè, se ke w pa padone l vrèman. Ok. Lè w padone, lè w padone fò w ka avanse de tou kè. Ok, good. Frè Labadi, ou pa gen anyen ankò w ap ajoute? Paske mwen m pral derape mwen. Bon, ou konnen mwen menm, m renmen ba w ti fè ti pale a, lè fini pou m avanse aprè w. So, mwen bay li an gwo. Mwen bay, paske si n ap pale de padon, nou ka fè nwit lan ap pale de padon, vrèman. Men an gwo, lè w se kretyen, lè w di ou padone yon moun, fò w kapab aksepte l pou avanse. Wi, ou sonje l te fè w mal la, w ap toujou sonje l. L ap vini avèk letan pou bliye l. Men, si, oke, pa egzanp, ou gen madanm ou, l fè w yon bagay ki mal. Ou di, cheri, m padone w. Men w pa ka lè w nan kont avè l demen, pou w ap di konsa, o, gad sa w te fè m avanyè. Lè w padone yon moun, ou pa ka pede repete l nonpli. Sa vle di, si w padone moun nan, fò w prè pou w avanse de tou kè. Padon pa gen ipokrizi ladan l. Si w padone l, fò w ka avanse. Depi w pa ka avanse, ou poko padone. Ok. Ou mèt pale, pas. Ok, good. All right. So far, so far, ok, m tande frè Labadi, m pral ba nou egzakteman sa mesye a li menm li te di. Mesye a di ke pastè a ta sipoze tout manm legliz yo kanpe yo di pastè si w padone dyak la, dyak la ap toujou mache legliz la, ki vle di ou ka kite dyak la travay, kontinye travay nan legliz la kòm dabitid. So now, E m pral bay opinyon m. M pral bay sa m panse. E mwen ta renmen lè nou pral reponn pou nou reponn sensèman. Pa reponn paske nou renmen m, nou apresye m, oubyen nou vle fè m plèzi, non. Si m wrong, n ap di m wrong, w ap di ou wrong wi pastè. Oubyen si nou vle rele m Roro, di Roro, jodi a nou pa dakò avè w. Roro, nou dakò avè w. Ok? So depi chanèl la gen 2 zan, mwen toujou di nou sa. Si m fè yon bagay oubyen m di yon bagay, depi se rele nou ka rele m aprè nan 6 46 2 94 24 24 pou nou di m pastè ou te di yon bagay yèswa nou pa kontan. Epi m ap di w si w pa t kontan m sorry. Padone m, sa p ap repwodui ankò. E se sa ki ede chanèl la rive kote l rive a. Paske nou pa janm fin aprann. M ka di yon bagay la, epi m te gen dwa mal di l, epi w rele m ou di m pastè ou sonje ou te di yon bagay? Se pa konsa non, men kòman l ye? Epi mwen fè rektifikasyon an. Ok? So, telefòn nan se 646 294 24 24. Ok? Pou nenpòt lè nou ta wè yon videyo mwen lage oubyen yon live ki fèt, ou gen tout dwa w pou di ou pa renmen yon pawòl ki te di, oubyen ou pa renmen yon kòmantè ki te fèt, oubyen ou pa renmen yon fason m te fè emisyon. Ou gen tout dwa w. E si se pa sa, chanèl la pa t ap rive kote l rive a. Depi 2 zan se konsa m fè l. Depi lè nou fèk kòmanse. E m pa menm bezwen mande amèn, si m al mande amèn se pleonas, paske m pa ka fè manti avèk yon ekip moun k ap sipòte m, you know, ki toujou anba live yo, ki toujou gade videyo, m pa ka fè manti, se sa k fè m p ap mande amèn. So now, m pral mande 7 yes avan m bay opinyon m, paske nou konnen m renmen ti yes mwen. M bezwen 7 yes, ann ale rapid. Ann ale rapid, m bezwen 7 yes la paske opinyon m nan m si tèlman renmen opinyon san m poko bay li m renmen l. San m poko bay opinyon m renmen l. San m poko kòmanse m renmen l. Ann ale rapid. M bezwen 7 yes rapid ni anba live la nan YouTube ni nan TikTok. M bezwen 7 yes. Ou gentan jwenn li depase pas. M gentan jwenn li oh laba di m bliye w wi sou la m al pran m al pran laptop pou m al gade yes. M bliye sou la papa. Ou gentan jwenn li. M bliye si w ap veye mwen wi laba di sorry. Alright. Mwen menm Rosiny Deaudette. Mwen dakò avèk pastè a 100 pou 100. E m pral bay rezon ki fè m dakò avèk pastè a 100 pou 100. Se pa paske se kòlèg mwen e m pa konnen l, m pa konn non l. Se pa paske mwen se yon pastè oubyen yon jèn pastè, se paske pa gen yon moun ki anba live la, including Labadi, including me, Rosiny Deronette, ki fè Bondye yon bagay, ki fè Bondye fache, Bondye ap padone w, men w ap peye konsekans lan. Pastè a padone dyak la yes but si pastè a di li pap kite dyak la manyen anyen nan legliz la se konsekans peche l fè avèk madanm ni an paske Rosiny Deronette Poukisa chak bagay ki rive m, paske nou konnen lè m pran egzanp, m toujou pran egzanp lan sou mwen, m pa pral pran l sou pèsòn moun, m toujou pran egzanp sou mwen, espesyalman lè m ap medite la parole de Dieu, lè m ap preche, m jis li kont, you know, li tèks la epi tout istwa m yo se kontèks tèks mwen li a, sa k fè sa paske je suis encore vivant, mwen ankò ap viv sou tè a, se temwayaj pa m nan pou tande, kòm kontèks. Ann pran egzanp, poukisa tout moun toujou di, O mezanmi, m pa kwè bagay sa yo rive frè Deronette vre, m pa kwè bagay sa yo rive pastè a vre, pou jan misye rilaks la la, pou jan misye ye la, e pa vre bagay yo pa rive l. M pral di nou poukisa m toujou konsa. M pral di nou poukisa m pa janm bay tèt mwen pwoblèm. M pral di nou poukisa m toujou rilaks. M pral di nou poukisa m pa janm fè sik, m pa janm fè tansyon. Se paske mwen konnen lè m te jèn gason, avan m te marye, gen bagay mwen fè devan zye Bondye, you know, ki pa bon, nan de twa fi, de zanmi fi. M sonje mwen menm avèk yon kouzen mwen, nou te desann pandan nou sot lekòl n al kay yon kòmandan. Kòmandan tire dèyè nou, yo kenbe kouzen m nan, yo bat li. Yo sitèlman bat misye, yon zye l te panche yon bò. Mwen menm m kouri vole mi m ale. Se ki vle di, tout sa, byenke se pa tout sa k rive m pou di se peche non, but, mwen menm mwen pa yon moun ki konsyans mwen mouri, konsyans mwen pa janm mouri. Depi w wè yon moun se kretyen w ye, konsyans ou mouri, bon w fini. Konsyans ou pa sipoze mouri. Now, sa ka rive, tout moun ap peye konsekans peche yo. Moun ki fè m bagay yo, epi mwen menm mwen fè mizik mwen avili moun. Gen dwa moun nan li menm se yon peche l te fè tou epi se mwen Bondye vin fè l fè yon bagay epi mwen menm menm m avili l. M bezwen 2 amèn. Ki vle di, tout moun ap peye konsekans peche yo. Tout moun nèt an jeneral. Kèlkeswa moun nan. Sa ka rive, frè Labadi gen dwa, you know, p ap eksplike kote l peye konsekans peche l. Paske tout moun ki anba live la, kèlkeswa moun ki anba live la, nou tout nou fè Bondye fache. Sa ka rive Rosini ka di nou, you know, m santi m alèz avèk nou, m santi se fanmi m nou ye, se zanmi m nou ye, se tout mwen nou ye. M pa pè pou m di nou, men sa m te konn fè, men sa m te konn fè, men sa m te konn fè, m pa fè yo ankò, m pa pè sa. Men sa ka rive gen lòt moun ki ap santi yo jennen pou yo fè l. Prèske tout moun nan anba live la konnen istwa m, you know. E lè m te resi kite a, se lè m te renmen avèk pitit pastè m nan. E lè sa m te resi pa t gen 2 zanmi fi, 3 zanmi fi. Men, atansyon, avan m te batize. Avan m te batize. Kèlkanswa se avan w te batize, but ou te yon kretyen. Ou t ap mache legliz. So now, sa ki vle di, e sa k fè chak bagay ki rive m, m tou pran bagay yo, mwen itilize yo pou byennèt mwen. Mwen fè mizik avè yo, mwen ri, mwen fè fanatik. You know, sa k fè sa paske mwen konnen gen bagay mwen te fè nan jèn aj mwen, ke, you know, Bondye gen dwa pa t kontan de yo. Gen dwa se kounye a m ap peye yo. Yeah. Egzanp, David touye sèvitè Iri pou l te ka pran madanm ni. Bondye padone David. Epi Bondye di, gade, ou p ap met men w nan zafè m, w ap peye konsekans peche a. E frè Labadi, tout moun anba live la konnen m te bay istwa sa. Gen youn nan 3 medam yo avan m te batize. Lè m pral batize, epi m rele yo, m di yo, m pral batize wi. Genyen k joure m, genyen k di w pa t konnen w ta pral batize, genyen k dakò. Se de t te dakò. Gen youn ki joure m ki di m èske w pa t konnen w ta pral batize? Ou fin dis, ou fin dat, se kounye a w pral batize. Epi gen youn ladan yo ki di m, Wesini, menm si w pral batize la a, w ap peye konsekans tout sa w fè. Epi e lè sa l ban m istwa David. Li di w pa wè David? Li di w pa wè David? David fin fè peche a, Bondye padone David. Bondye sitèlman padone David, l ale pli lwen, li di l resi jwenn yon nèg selon kè li, li damou konsa. Men n ap toujou peye konsekans peche a. Si Bondye li menm li fè l konsa, e pastè a mezanmi? E mwen menm? E frè Labadi? E m pa vle pèsòn moun rete bò kote m paske w apresye m, paske w renmen m, ou pral dakò avè m la. Mwen vle pou w dakò avè m, mwen vle pou w rete bò kote m paske w tande sa m di a, ou analize sa m di a, epi w dakò avè m. Bondye ki Bondye, li di gade David m ap fè w peye konsekans peche a. Ki, ala Rosiny Deronette, pou ki pa ta ka peye konsekans peche l te fè devan zye Bondye. E sa k fè m te ekri yon mizik, mwen di, Lavi m pa depan de moun k ap pale mwen mal. Lavi m pa depan de moun k ap kritike m yo. Li depann de Bondye ki fè m favè. Ou konn sa k fè anpil youtubè, anpil moun sou Facebook, anpil moun sou TikTok pa kritike m oubyen pa pale m mal de bagay fi, se paske yo tande mizik mwen yo. Mwen konfese anndan yon mizik deja. Mwen konfese nan plizyè mizik. Ki vle di si yon moun al kritike m pou l di avan m te gen madanm, m te konn gen de twa fi, ou konprann, moun sa y ap di moun sa ap fè pleonas. Ou pa janm tande yon youtubè pale de bagay Rosiny. Si ta gon bagay ki fèt nan ane sa, nan mwa sa, then w ap jwenn li deyò y ap pale de li. Men yo p ap janm di w avan Rosiny te gen madanm, li te gen de twa zanmi fi, li te gen twa zanmi fi. Yo p ap janm fè sa, yo p ap janm di l paske yo menm, tout youtubè sa w wè k vin la, yo m konn ankouraje yo nan mizik mwen. Kote m di, mwen menm ki pa t anyen, Jezi fè m gras kounya m ap louwe l. Si m ta pran videyo lavi m depi m te fèt, m ap fè l fache a tout sa li pwoteje m. Anba kriminèl k ap pale mal chak jou yo. A tout sa li pwoteje m, pou movèzespri pa plane sou mwen. Anndan mizik la, mwen konfese. David konfese nan Sòm 51. Rosiny Deronette, nan tan eklere sa, li konfese nan yon CD. L antre nan stidyo. Nou sonje m te toujou di nou, depi David te fèt nan yon tan eklere, David se chante l t ap chante Sòm 51. Mwen bezwen ti amèn anba live la. Men Rosiny Deronette, konsyans li pa mouri, li konnen l fè Bondye fache, epi li ekri yon mizik. Gon kote mwen ekri yon lòt mizik, mwen di, Pa kite m wont devan ènmi m yo. Pa kite m wont devan ènmi m yo. Epi m di, si m ta fè w yon bagay ki pou ta fè w fache, fache w pa pou lontan. Pa kite mwen wont, pa kite m wont devan ènmi m yo. Anndan mizik la. Anndan mizik la. E ban m rele Sony nan lòt telefòn nan. E m wè Sony ap rele m. M gen bon son an, pastè. Ban m rele Sony, ban m yon segonn. Ban m rele Sony, m ap tann li fèmen. Tann mwen la, frè Labadi. Tann mwen la. Tann mwen la. Ok, tann mwen la. An m rele Sony. Ok. Wè, Sony? Sony? Wè. Ok, nou gen frè Labadi sou liy lan, nou danlè. Nou pral eksplike w deba talè pou bay sa w panse. So, now, rete la Sony. N ap mande tout moun ki te anba live la, ok, ki toujou anba live la, kòm Labadi ap swiv pou mwen, èske nou dakò avè m? San ipokrizi, èske nou dakò avè m kote ke mwen di pastè a 100% an rezon, lefè ke li di misye p ap manyen pati bagay pou l bay moun lasèn. Se konsekans. Poko. Hein? Mwen menm mwen pa dakò. Talè, talè, poko. M poko pale de ou. Mwen mande w pou veye pou mwen, paske laptop mwen pa nan men m. Veye pou mwen konbyen moun ki dakò avè m. Epi aprè sa, ou pral di w pa dakò epi w ap bay rezon. So, konbyen moun ou wè ki dakò avè m? Paske konsekans peche a fò n peye l. Tina Animasyon di yes. Ok. Ana Baptiste di yes. E Kelvin di w ap byen pase. Wi. Men, enben, ki vle di, si konsekans peche a, djak la pa peye l, enben tout moun pral kouche a madan pastè a? Tout moun pral kouche, tout moun. Tout moun ki. Dorvil di yes, Rose di yes. Yeah. Si pastè a pa fè l konsa, tout moun pral fè dezòd, epi y ap antre nan travay yo ankò. Tout moun pral fè dezòd legliz la. Watson di pastè pa Bondye. Oh oh. Bon, gen anpil moun ki dakò avè w pa. Wi. Se konsekans lan, konsekans peche a, konsekans peche a, peryòd. Ki vle di, djak la fin fè aksyon sa, epi kounye a la, pastè padone djak la, tout legliz la te konnen, epi menm djak la ankò ap pote lasentsèn ale. Non, fò, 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 fò djak la chita pou l santi ke sa l te fè a pa bon. Fò Bondye frape Deronèt pou Deronèt panse a tout peche l te fè yo. Fò Bondye fè arete Deronèt pou Deronèt panse a tout sa l te fè lontan lè l te jenn gason. Fò madan Deronèt ale pou Deronèt rilaks li kounye a la. Fòk Bondye bay Deronèt 2 timoun pou l ap leve bazaj pou l reflechi de tout sa l te fè lè l te jenn gason. Se pa sa, kisa m t ap fè jodi a la? M pa t ap moun sa m ye jodi a. Si konsekans peche Bondye yo pa t vin sou mwen, ou panse avèk on pakèt medam nan TikTok, ou annik moute TikTok, y ap danse, y ap sesi, y ap sela, ou panse m t ap la? M bezwen 2 amèn, frè Labadi. Ala, nan teknoloji sa ki vin avanse la, fanm agoch, fanm adwat, fanm nan mitan, fanm sou kote, ki vle di si m pa t pran tout kal sa yo, si m pa t peye konsekans tout sa m te fè avan lè m te jenn gason ann Ayiti, blan fè kenbe m. Pandan m gen yon zanmi m ki vin wè m epi lòt la ale, blan di konsa, o isi ni te gen yon lòt moun ki vin la. Epi dam nan pote yon patèt malta ban mwen avèk lèt, tout zanmi YouTube yo konnen. Depi 2 zan m ap eksplike yo sa. Kounye a blan al bay jouda sou mwen, dam nan pran ni tout malta yo nèt a tout, yon sèl malta m te gentan bwè avèk yon lèt kanasyon. Aprè sa l pran tout l al lakay li paske blan fè jouda sou mwen, blan di l m te gen yon lòt fi k te vin wè m la ann Ayiti. E m te preche sou sa, m te di lè fi ba ou, y ap toujou pran nan men w lè yo fache. Men lè Bondye ba ou, li ba ou nèt. Bondye pa janm pran sa l te ba ou. Bondye ka fè w peye konsekans lan yon lòt fason, men l pap pran sa l ba ou. Fi depi l ba ou, depi l fache, l ap fè jalouzi, li pran tout bagay. So, mèsi a tout zanmi ki dakò avè m yo. Tout zanmi ki dakò avè m yo, m di nou mèsi. Good. Nou gen frè Sony sou la, avan frè Labadi ou bay kote w pa dakò avè m nan. Sony? Sony? E Osini, kòman nou ye? Kòman nou ye? M salye frè Labadi, m salye tout zanmi ki e tout fanmi ki branche show an. M salye Wilson Leonette tou ki di m li branche. Tout zanmi nèt, mwen salye yo. Ok, Sony, men deba n ap debat. Yon pastè, dyak la, e fè yon mouvman avèk madan pastè a. Ok, pastè a konnen sa, pastè a padone dyak la nan reyinyon devan tout moun, men pastè a di dyak la p ap janm manyen e pati bagay lasèn yo. So gen anpil moun, spesyalman mesye ki te rele m nan, li di l pa t dakò, e m kwè misye ap swiv mwen. Misye di l pa dakò le fè ke pastè a pa t kite misye bay lasentsèn avè l. So, misye te di m sa, mwen fè deba sou sa, byen ke tout moun te di anba live la, m kwè doktè, you know, pastè a gen rezon, pastè a gen rezon. Ou menm kisa w panse? Èske pastè a ta sipoze aprè l fin padone dyak la, pou dyak la kontinye bay lasentsèn avèk pastè a? Byen ke m gentan bay opinyon pa m. Bon, e m rete kwè ke Dosye sa a gen de faz. E fòk nou respekte tou lè de. Ok. E premyèman, ok, antanke yon imen, m pran kad imen an, ok, pastè sa a p ap ka padone dyak lan vre. Antanke, la m ap pale antanke yon imen. Menm si l di l padone l, men a chak fwa l wè dyak lan, lòt bagay ap monte nan tèt li. Se konsa imen, se konsa gason fonksyone. Ok, la, m ale an kad antanke yon imen. Sa se, nou menm nou se yon imen, se konsa nou fonksyone. Ou konprann? Otomatikman yon nèg te fè, bon, menm si se yon ansyen bagay menm, gen nèg menm, menm si yo konnen madanm yo se te bagay lontan, li te avèk tèl moun, yo pa konfòtab avè l. Paske gason pa dijere sa. Sa se yon bagay ki senp. Sa antanke imen. Now, antanke kretyen la, paske dèfwa, lè n ap fè yon analiz, dèfwa nou melanje bagay yo. Fò n bay tou lè de e aspè yo. Antanke yon kretyen, Labib mande pou n padone. Men li padone l, Sony. E dèfwa, li padone l. E dèfwa, sa moun nan fè w lan, ou menm, dèfwa, ou fè Bondye oubyen ou fè lòt moun yon bagay ki pi grav ke sa. Ok? Petèt se konnen moun pa konnen oubyen yon bagay kèlkonk, epi sosyete a dakò avèk ou. Epi men ou menm ki chwazi pou pa, dabò, antanke yon kretyen, ou ta dwe ta kapab padone e pran lasèn ansanm avèk moun nan. E fè yon sèvis sèn avèk li. Antanke yon kretyen. Men antanke yon imen, l ap difisil. Wè, antanke yon gason, mwen menm, yon nèg tankou m, non. M mete w deyò. Ok, Sony, poukisa ta. Nèg tankou m pa bezwen yon legliz konsa. M pa bezwen yon legliz kote m pastè. Ok, poukisa t ap mete l deyò? Non, men, ban m di w ke memwa, paske, pa bliye ke nou se imen, nou se lòm. Memwa, a chak fwa ou wè moun nan ou pral gen yon pwoblèm. But. Se la k paske fòde nou fè analiz yo antanke imen tou pastè Rossiny. Men se pa tout moun Sony. A chak fwa ou wè moun sa, ou pral gen yon ide k vin nan tèt ou. Ou pral sonje madanm nan, ou pral sonje sa l te fè madanm nan. Lè sa ou p ap viv anpè. E pa tout moun. Mwen se pa sèlman, si se mwen menm, ou menm ou ale pli lwen, ou ale, mwen m ka ale pli lwen toujou, ou sèlman di ke li pa dakò e pou l bay la, m p ap dakò ret legliz la menm. Oh! Ou p ap dakò pou l ret legliz la? Rete la, rete la, rete la. Non, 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 w ap deyò. Mosyon, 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 mosyon. Mezanmi, Sony di l pa t ap dakò pou dyak la ret legliz la. Frè Labadi, kòm m konnen se ou menm ki toujou ede m, tcheke pou mwen. Konbyen moun ki dakò, frè Sony di li t ap mete dyak la deyò? Bon, sa pi rèd. Mezanmi, Non, men pastè Osini, sa ke nou nan yon legliz, nou gon madanm pou nou de, epi ki jan l ye la a? Rete la, rete la, Sony, poko, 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 rete la. Mezanmi, frè Sony, parenn blan di l t ap mete dyak la deyò. Konbyen moun ki dakò? Yes or no? Frè Labadi veye mwen. Tout moun ap dakò, pastè Osini, ou pa menm mande konbyen moun ki dakò, non. Tout moun ap dakò avè m. Rete la, rete la. Nou nan yon legliz ansanm, a chak fwa, bon, men, pastè Osini, menm. Nobi di non, li pa dakò. Bon, nèg la fin, nèg la fin kraze madan pastè, li konnen w ap di sa. Mwen, e Rose di mwen pa t ap mete l deyò. Oh, oh. Di pa dakò. Pa gen moun ki t ap dakò pou yo mete l deyò. Kote padon? Bon, ou di ou padone l. Epi, Wana li di wi, l dakò. Ou pa ka mete l deyò. Non, ou fin padone l. Lovely di wi, l dakò. Ou fin dakò. Gon lòt moun ki di yes, gon lòt ki di yes. Non. Rose di wi, mwen dakò. Gen anpil moun ki dakò a Sony. Oh! Non, men mesye, ban m, non, non, mesye, ban m eksplike. Ban m eksplike. Non. A chak fwa w pral pale, a chak fwa gon kwazman ki fèt, menm pou lapè de la sosyete, mesye. Non, padon pa. Paske moun yo toujou ap pale, mesye, moun yo pral toujou pale, gon, men sa p ap janm sispann. On ti mosyon, on ti mosyon, mesye. Padon pa mande sa. Si w padone, w padone nèt, ou pa ka mete l deyò. Tande, mesye, on ti mosyon. Men pi gwo pwoblèm ki gen la a. Ann retounen nan mo a. Gon grenn mo k ap kale nou la a. Padone. Ou wè le mo padon an se yon lòt bagay. Se swa w padone l oubyen w pa padone l. Tande m byen. Mwen toujou di yon moun, ou pa padone yon moun ki pa rekonèt ke l fè yon bagay ki mal. Ou pa padone yon moun pa pitye. Men si moun nan fè yon bagay, li rekonèt sa l fè a pa bon, ou aksepte padone l, ou sipoze ka boule avè l. Se swa w padone l Ou ka ban m yon mosyon? Oubyen w pa padone l. Ou ka ban m yon mosyon? Ann pran egzanp biblik, mesye. Bon, ann al nan Bib lan. Ann pran egzanp biblik. Poligami egziste a lepòk d'Abraram. Lè sa a, ou te ka gen plizyè fi ke w vle. Abraram kouche avèk Aga, li fè yon ti gason. Now, poligami egziste, yo te ka ret nan kay lan. Bondye di non, ou pa ka ret nan kay lan. Men vèsè, men bagay biblik mesye, men sa labib di. Bondye di fi sa pa ka ret nan kay lan avèk madanm Abraram. E tandiske, e tandiske, epòk sa m di w wi, poligami egziste. Abraram te gen tout dwa l pou l te gen 3, 4, 5 fanm, men nan menm kay sa la, Bondye di non. Mosyon, sa se de, sa e de bagay. Sa e de bagay. Li te ret nan kay la. Wi, men se legliz, legliz Kris lan, mesye, li pi rèd toujou. Paske, pa bliye ke li vin tounen yon eskandal piblik. A chak fwa moun yo wè sa, a chak fwa yo wè moun yo wè entèl, kòmsi yo vin wè pastè, sa pral nwi moun yo tou mesye. Ou oblije kite ni madanm nan ni djak la wi Den. Non, m ka toujou ret a, m ka toujou ret a madanm nan, men nèg sa a, m ap di w p ap ka ret la. M ap fè leta, m ap fè leta mete w deyò, si w pa vle yo soti. Non, non, Sony. Non, men, non, men li senp mesye, li senp. Non, Sony. Se swa mwen m kite w oubyen w kite. Non, Fòk gen youn nan nou k kite. Non, ou pa ka mete leta. Non, a. Non, si w mete leta, ou vin pa padone. Non, men se pou sa leta la. Leta la ke lè nou gon pwoblèm, ok? Non, leta pa ladan. Lè nou gon pwoblèm antre nou, Non, leta pa ladan. Gen yon moun ki vyole dwa pa m, leta gen pou l fè w ke ou pa ka vyole dwa pa misye an. Non, leta pa ladan. Non, l ladan l. Non. Men èske, tande, tande. Ok, èske moun nan di li pap, li pap soti, li pa vle, se la l vle rete? Non, leta pa ladan. Non, ou pa ka mete l deyò. Ou kapab. Non. Aksyon l fè an, mesye. Non, non, brother, se tonbe moun nan tonbe a yon moun, li pa fè gwo aksyon tankou pou l ta mouri, pou l al pran prizon, se tonbe l tonbe a madan pastè a, si Non, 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 mesye, tande, tande, mesye, pa ale pa emosyon, mesye, tande, pa ale pa emosyon. Sony, si madan pastè a pa t ba li, si madan pastè a pa t ba li. Ou vle m fè vi m enkonfò, tande, tande, mesye, nou vle m fè vi m m pa konfòtab? Sony mosyon. Ok? Epi, pandan ke m pral nan ipokrizi avèk tout moun, Epi m ap fè vi m m pa konfòtab oubyen ke m ap mande w pou w kite legliz lan. Sony. Frè Sony. E frè Labadi w ap ban m ale pito? Ban m ale non pou m pa bliye. M ap poze w yon dènye kesyon. M ap poze w yon sèl kesyon m ap kite w ale pa. Ok. Frè Sony, depi madanm ou te al kouche a lòt moun nan, ou gentan pa konfòtab pou lavi deja wi. Wi. Paske depi l sòti, menm si djak la pa legliz la, depi l pran machin li al travay, li pa antre alè l konn antre, w ap gentan kòmanse doute wi kòm imen. Wi. Wi men, wi men sa ka vin pase apre yon nonb de tan sa vin pase men si moun nan la tout tan l devan w sa pap janm pase. Ah, menm si djak la pa la, mwen ta pou di djak la ka kite legliz al toujou a madanm ou wi. Wi ok wi men pa nan figi m. Yes, one, two. Paske a chak fwa m, a chak fwa w wè moun sa a. Mwen ale pa. Ok, good. Sony, m pral ba w, m pral ba w kòman ou te ka involve lapolis. M pral di w kòman ou te ka mete lapolis. Paske menm lè ou menm ou pa ta vle etanke mari madanm ou, madanm ou te gen dwa chwazi pou li bay djak la lapolis. Si djak la se rantre l rantre kay madan pastè a oubyen pastè a pandan pastè pa la, li fè yon dap piyanp sou madanm nan. Kounye a lè madanm nan tann mari l vini, li di mari l sa, li pa t vle oubyen l gen videyo oubyen l genyen yon mouvman l t ap fè avèk djak la, la a si pastè a kite lapolis involve, byen ke pastè a te gen dwa daprè labib li pa sipoze mete lapolis non, but m ba w yon ide kote ke lapolis te ka antre, but mwen menm si m ta nan sitiyasyon sa menm lè se yon dap piyanp misye fè sou madanm mwen, mwen p ap ba l polis. M pral nan yon reyinyon legliz la, m ap eksplike sa devan legliz la, ok, pou m di bon, Djak la, you know, m te apresye w te legliz la, ok, ou fè 20 tan avè nou, oubyen ou fè 10 an avè nou, oubyen ou fè 15 an avè nou, e ou konnen sa ta sipoze rive lwen, ok, se pa sa labib mande, se pa sa Bondye di pou nou fè, Bondye di fò nou chita anvan, si pa gon antant, si pa gen pale anpil, epi then nou antann nou. Men si w pa vle kite legliz la, aprè aksyon sa a, ebyen n ap oblije pran yon lòt aksyon kont ou. Yes, m dakò la. M dakò avè w 100 Kounye a la, si dyak la pa kite legliz la, sa se yon lòt bagay. Paske ou bay dyak la yon gwo favè. Paske lapolis te ka involve, m pa rele lapolis, madanm mwen pa rele lapolis pou ou. Nou fè sa labib di nou fè. Nou antre, nou antre nou. Nou fè reyinyon, epi then, mwen di dyak la, monchè, apati de jodi an, silvouplè, nou pa bezwen se papye leta pral ba ou pou pa antre la a, ou mèt kite legliz la. E pa nou k mete w deyò non, men ou mèt kite legliz la. E si w pa kite. W ap pale la, pastè. W ap pale, w ap byen pale la, w ap byen pale. Si w pa kite, men sa k ap fèt. Epi misye kite. Wè. Wi, men si l pa kite kounye a la, èske m pa gen tout dwa pou m fè leta fè l kite? Men se sa m fèk di w la wi. E sa k fè m di misye, olye pou al jwenn yon papye leta k ap ba w yon standing order, bagay, renouvle, renouvle, selon jan w pale a moun nan, li prale. E misye t ap kite. Misye t ap kite. Men m pa renmen, m pa renmen pou bay misye polis avan. M pa renmen l. Non, la m dakò avè w. Yes, m dakò. You know, 100%. W ap fè sa Labib mande pou nou fè a. Wi. Wè si se konsa? M pa tande. Madanm nan avèk dyak la fè vi yo nan peche. Enben, ya degaje yo. Se sa m di w. Bon. Lè pa di, lè pa di gate ba. Tande, m p ap di nou sa, m p ap di nou sa pou moun dakò avè m. Tande. Lè pa di gate ba la. M pral ban nou yon verite la. Si se konsa nou panse n ap met dyak la deyò, ou wè madan dyak, madan pastè a dyak la, y ap fè vi yo nan peche. N ap mete dyak la deyò, madan pastè ap pase sou tèt fil la, l al jwenn dyak la chak jou. Non, se pa vre. Lè pa di e blag w ap bay. Sa e blag w ap bay. Lè pa di sa e blag w ap bay. Non. Tande, tande. Li ta pito rantre nan konsyans moun yo, fè yo jwenn avèk la crainte de Dieu pou yo repanti, pou padone, pou n avanse. Sa se yon lòt pati nou ye. Frè Labadi. Mete w deyò. Madan dyak la ap sove l al jwenn dyak la. Non, sa se yon lòt. Wi, men jan w pran padone an sèvitè, e pa konsa l ye non. Gen bagay ou padone pa vle di bliye non. Kè w dèfwa pa pèmèt ou bliye. Gen bagay kè w pa ka bliye l non. Frè Sony, frè Sony, mwen, frè Sony, mwen te gentan di sa depi okòmansman. Padone pa vle di bliye. Men lè w padone yon moun, se tèt ou ou libere. Lè w padone yon moun, se tèt pa w ki an pè. Kalkile w, dyak la gentan kouche a madanm ou. Ke ou goumen, ke ou vole, li gentan kouche avè l nèt deja. Madanm ou te gentan pa t respekte w pou l al kouche ak dyak la. La, ou gentan antò. Ou pa gen madanm ankò. Non, ou, mwen, mwen k antò an? Ou gentan antò paske li gentan al kouche ak dyak la. E ke m antò? Ou pa antò tankou, ou pa fè yon bagay mal non, lè m di w antò a. Ou antò nan relasyon an, paske madanm ou gentan. Alò m se yon viktim, an en mo, m se yon viktim, olye dantò. Ou se yon viktim a tout ou kondane, ou tout bagay yo nèt ou menm paske se ou ki inosan nan bagay la. Èske w konprann? Ni madan pastè, ni dyak la, yo pa t gen lakrent de Dye. Se sa k fè y al fè sa y al fè a, pa vre? Ou menm, se ou ki mari a. So se ou yo twonpe. Bon, alò, alò mwen menm nan, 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 tande mesye, nan real life, alò nou rive la m pa vle devye sijè a. Mwen menm, li te mèt se yon rèv m te fè m wè madanm mwen avèk yon lòt moun, m ap kite l. Ah non! M gen yon rèv. M reve paske m konnen tèt mwen bon, rèv lan m fè m pa ladan l. Sony! San m gate. W ap touye m wi. Sa se imen, m dakò avè w la. Men w pa ka met dyak la deyò. Pito ta pito ta goumen a madanm ou wi. Men dyak la deyò, m di w deyò se jwèt mwen. Si sa ta rive vre deyò se jwèt. Men antouka, antouka. Mesye, e lè bagay yo rive nou mesye, pou n ta wè kantite doulè l ye wi. Non, Sony, si se. Tout tan n ap pale la, nou pa santi okenn doulè. Sony. Paske nou pa santi doulè a. Sony, tande m. Tande m. Mwen menm, m pral di yon bagay la, e mwen te di, e mwen te kwè si genyen 5 moun, Sony, k ap gade m anba live la, m ap gen 4 moun k ap dakò avè m, k ap di m pa bay manti. M sonje m te sou radyo Verite. Epi mwen te di yon pawòl. Lè sa m potko menm gen espwa ke madanm an m nou t ap retounen. M pa t gen bay espwa sa. Gade, se moute desann nan kot, moute desann nan kot. M pa t gen espwa sa menm. Epi pandan m ap pale, epi m di moun yo, menm si madanm mwen ta vini tou ansent, m ap pran la bebe a. M pa bezwen di w anyen ankò. M te di menm lè madanm mwen ta retounen tou ansent, m ap pran l a bebe a, m ap okipe bebe a, m ap okipe madanm mwen. E m kwè si ta gen 5 moun ki anba live la, n ap di wi, pastè Deronette t ap fè l. 1 te kache. E mwen m s on moun ki dirèk, m s on moun sa m fin di w la m fini. Ki vle di si m pa t ap tounen oubyen m pa t ap dakò m t ap tou di l la a. Paske. Wi depi w padone fò w aksepte l jan l ye a. Ou konprann? Depi w padone moun nan moun di w sitou te gon peryòd de separasyon. Ok? So nan peryòd separasyon an anything can happen. Nenpòt bagay ka rive. Sa ka rive madanm mwen te gen dwa pa t ap pran m mwen menm, si l te tande m fè timoun deyò oubyen m ti ti ti, li te gen dwa pa t ap pran m, sa se li. Men mwen menm Rosiny Deronette, m t ap pran l ak tout timoun nan. Mesye ban nou yon konsèy mesye. Ban nou yon ti konsèy. Mèt ban nou yon ti konsèy mesye, nou pa oblije pran. Mèt ban nou yon ti konsèy. Go ahead. Wi, ban nou l, ban nou l. Ok. Si w ta wè w gen madanm ou, pou moun k ap tande yo tou, si w ta wè w gen madanm ou, li twonpe w, si w wè w p ap ka padone l, tande m byen wi, men si w ta wè ou di w padone l, ou wè nèg li twonpe w avè l la, ou mèt pase ti bè nan bouch nèg sa a, karese l, lolote l, ou fè l pran bon sans li pito. Si w panse, w ap di, m padone madanm mwen, m ap goumen a nèg la, san madanm ou pa pran konsyans, ou met nèg la deyò, kounye a w ap gen madanm nan nan kay la, l ap toujou a nèg la nan lari a. Sa vle di ke se swa ou fè l nèt si w ka fè l, ou pa fè l ditou. Labib ba w dwa daprè Matye 19, Jezi ba w dwa pou kite a madanm ou si w jwenn li nan enfidelite. Men si w pa ka, si w ka padone l tou, padone l. Men si w padone l, ou pa oblije ap plede repete l, oh depi w sòti m sispèk. Ou pap ka viv nan mizè sa. Wi men, m gon kesyon pou pastè Rosiny. Go ahead. Paske misye banm yon bagay lan la, li banm yon nana pou Suzanne. Li banm yon nana pou Suzanne. M pral nan reyalite avè l. Moun yo ka petèt pa wè sa, m pral louvri zye tout moun pou yo wè sa. Paske li banm yon nana pou Suzanne. Gon bagay li di m la, Gon bagay li di m la, se yon verite li ye. Sony kote w ye wap fè m ri konsa. Non, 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 ou bay moun nana pou Sizàn. Mwen m pa, ou konn m pa pran sa, m pa pran sa. M toujou byen avè m, lè w ban m nana pou Sizàn m ap di w li. Now, Pastè Rosiny ban m yon bagay ki posib ke petèt nenpòt moun ka fè l. E m pral nan reyalite avè l tou. Tande sa byen, zanmi k ap tande m la. Si w kite ak madanm ou, nou pa ansanm ankò, nou divòse, nou kite. Lè m al retounen avè w ankò, si w gen yon timoun, de timoun, m pa pran yo, m ap pran yo, m ka pran yo, gason ka fè sa. Sa pi fasil pou gason fè. Men, si se pandan ke w anndan kay lan, avèk moun nan, epi se lè sa l pral ba w yon timoun pou swen an, se la tout doulè a ye a. Tande sa m ap di, pandan ke w ap peye kay, w ap sesi, w ap sela, w ap pran swen moun nan, w ap sesi, w ap sela, epi pou y pot yon timoun anndan kay la ba w ki pa pitit ou pou pran swen l lan, se la tout penn nan ye a. Sony. Son mank de respè, m dakò. Sony. Ou konprann sa m di w lan wi? Men si se kite m te gentan kite, si m te gentan kite, nou divòse, nou bagay, moun nan se tou nòmalman moun nan ka gon timoun li te kite avè w. Wi, wi. Konprann? Li ka gon timoun, li te ka genyen de timoun menm. Paske nou te gentan kite, nou divòse, nou fè tout bagay. Men, si nou pot se anndan kay la menm, pastè Osini, depi ou ta di m kounya la, menm si madanm mwen ta ansent yon timoun, de timoun, twa timoun, m ap pran tout, m ap pran swen tout, menm si yo pa pitit mwen, se pitit èl yo, m ap pran, a, e lè sa m ap wè w gen kran vre. Mesye, mesye, pandan ti sijè sa, ban mwen yon bagay ki pase nan Rhode Island. Men, fò m be careful, m p ap nonmen non pèsòn, men nan Rhode Island la, ban m yon bagay ki pase kote m ap viv la, e pa vre? Èske w konnen de dyak legliz, de dyak legliz wi, ki nèg yo tèlman byen, youn batize maryaj lòt. Epi, gen madanm yon dyak ki te ansent, se lòt dyak la k ap ede al New York avè l, mennen l shopping, fè tout bagay avè l. Epoutan ansent lan e pou lòt djak la. M sezi wi. Djak k ap pwouve pati a madanm nèg la epi e mennaj li l ap pati avèk li. Se pou mesye aksyonè vre. Non men, legliz pa m, mesye, legliz pa m, legliz pa m, kote m mache. M pa vle site ki kote pou moun pa ba l. M gon zanmi m ki marye avèk yon fi, li fè yon timoun pandan ke yo marye a. Se pa pitit li, li dakò li ret avè l. Dam nan vin fè yon dezyèm timoun ankò e pa pitit misye, misye toujou ret avè l. Ah non sa e vòlè gramè. Non. Mwen 2 timoun. Premye pa pou li, li toujou ret avè l, li fè yon dezyèm ankò li pa pou li, fi a mande l padon, bagay sesi sela, bagay rive nan komite, bagay, li still ret avè l. Se pa legliz moun non m ap di, legliz kote mwen menm Sony mache. Sony, ou pa konn sa yo rele, ou pa konn sa yo rele, mesye nou pa konn sa yo rele lanmou? Nou poko abitye a bagay sa? Non sa pa lanmou pastè. Ah pastè monchè. Pastè sa pa lanmou. Mesye sa nap banm la? Nou pa konn sa yo rele lanmou? Mesye, gen dwa gen moun anba live la ki fèl wi, kap viv li kounya, ki akseptel, ki dakòl paske l renmen dam nan wi. Non, non sa pa lanmou. Sa pa lanmou pastè. Ah e bègwè l ye, egare l ye. E bègwè l ye, pa lanmou. Paske wè li renmen moun ki renmen w tande pas. Pase moun ki renmen w lan pap fè sa vre. Non, renmen moun ki renmen w. Se sa l ye. Renmen moun ki renmen w. Epi gon bagay yo toujou di m, moun ki gate pa ranje. Non. Non. Li pa ka ranje, e pa fòt li, li pa ka ranje. Non. Bon, mwen, m pral ban nou yon blag, m pral kraze paj, m pral kraze, m pral kraze deba a. M pral kraze deba a nèt. Bon, m pral fini a deba a jodi a la. Nan yon segonn m pral kraze deba a. Mosyon, avan w kraze deba a, mosyon. E n ap di tout zanmi sou TikTok mwen yo, m pral oblije fèmen live TikTok la paske batri telefòn mwen dechaje, so m ap oblije fèmen, m oblije di nou sa paske m pa ka jis fèmen l konsa. N ap di zanmi. Non, di al pran l sou YouTube. Zanmi, ok, good, good. Mèsi, mèsi, Sony. N ap di zanmi TikTok mwen yo, ale sou YouTube kounya mwen live sou YouTube, tape Rossiny Deronette, ok? E w ap kontinye swiv deba a sou YouTube paske telefòn mwen dechaje. So m pral oblije fèmen live la paske m pa vle l fèmen sou nou, ok? So n ap di tout zanmi ki sou TikTok yo, ale sou YouTube kounya tape Rossiny Deronette pou al fin swiv deba. Nou genyen Sony ki se parenn blan avèk nou sou liy lan, nou gen frè Labadi ki se youn nan kòlèg nou ki abitye fè deba avèk nou sou chanèl la. N ap di tout zanmi TikTok yo, ou mèt fèmen, ale sou YouTube, tape Rossiny Deronette, epi w ap wè kay kote pastè a li menm li te kontre madan pastè avèk dyak la. M ale. Ok. Vwala. An, e, pastè. Wi. Lè n ap pale de renmen, youn nan pwoblèm ki genyen, nèg la gen dwa renmen madanm nan, epi madanm nan pa renmen l. Bon, kote k gen renmen, ou wè twonpri sa yo, kote k gen renmen, gen senserite. Sa se lè moun nan renmen w vre a. Men si w ap fòse avèk yon moun oubyen w ap renmen a moun nan paske legliz te marye nou, ou pè divòse, moun nan ou wè l pa renmen w, w ap trennen kò w la, moun nan ap fè afè pa l. Men moun nan pa konsidere w kòm yon mari vrèman. Se ou k panse w gen madanm. Mesye gen gason ki fè l. Mesye nou mèt kwè m. Nou mèt kwè m gen gason ki malgre fi a ba l on timoun, fi a ba l on dezyèm, li still rete. Genyen mesye. Wi men e yo k renmen fi a, fi a pa renmen yo vre. Yo konnen fi a ka tonbe. Fi a li tonbe, li tonbe. Se pa renmen li pa renmen mari. Non, pa gen tonbe. Li tonbe. Ah mesye. Sa vire, sa vire wi. Fi a tonbe. Fi a tonbe. Labadi di chavire. Fi a tonbe, fi a tonbe. Fi a pase. Labadi, ou funny wi. Non, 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 non. Fi pa konn tonbe. Wè gason, gason ka tonbe. Fi pa tonbe. Si yo di wi. Alò, mwen sa, sa m pap dakò l non. Non. Pèp fi konn pati pou gason. Kanpe la. Wè fi a, men de ki jan fi a fonksyone. Ou menm gason an, ou gon san visye gen nan nou. Ou gen dwa wè yon dam la, gen nèg la, l wè fi a anfòm, li gentan dezabiye fi a a lespri l, li gentan dezabiye l a zye l, li tonbe pou sa l wè a. Men wè fi a li menm, fi a li menm, lè w wè l gen yon gason l renmen, se yon desizyon l fè. Li kanpe dèyè l rèd. Si ou menm, ou dakò padone l, sa se ou. Si a fè yon zak, li planifye l, li fè l. Lafanm ou wè la, se yon ti pèp ke Bondye kreye a de pla men l. Bagay espesyal Bondye met sou tè a pou Wi, men gen tèt fi m konn wè k pati sèvitè. M wè tèt fi pati pou gason deja. Fou. Zafè pa yo, a tout enterè yo byen planifye. San anyen. Non, san anyen. San okenn enterè, san anyen. W ap wè moun nan, tèt li pati, li monte Ayiti. L al marye a moun nan, l al fè sesi, l al fè sesi, se apre l ap di, woy, men se pou sa m fè la, mesye, poukisa, poukisa m te oblije fè tout bagay sa yo? Poukisa m te oblije fè tout bagay sa pou entèl? Ki sa k entèl? Poukisa m pa t ka pran yon nèg isi? Poukisa m pa t ka sesi? Poukisa m pa t ka sa? Kot nèg sa m te oblije? Tèt li pati, tèt li tonbe, tèt li pati, li nan telefòn, de. Ou mal la ou byen tonbe ou mal derape m pa esplike w poukisa. Lè moun nan wè yon moun Ayiti wè l ale aprè l vin regrèt la. E pat san rezon l te ale a non. Li ale nan may li, li gentan gon bann bagay planifye nan lespri l. M pral la. Fi a pa janm ale an moun fou jan w panse a. Fi a gentan planifye yon bagay ki pa mache. Sa l te panse a vin wè e pa sa l te ye. Kounye a l di w l regrèt. Men nou menm gason nou pa konsa, nou pa fè refleksyon sa yo. Tankou fi a lè w wè l al dèyè yon nèg. Pa egzanp fi a wè l ap di. Kèt! Tony, Mesye, Tony se yon milyonè. Mesye gade, mosyon, ou wè chanèl sa a? Nou wè tout kamera sa yo k la, tout limyè yo, tout bagay mwen gen la nèt. Tout se medam yo ki ban mwen yo. Silvouplè, lè n ap pale, korije bouch nou. Pa pale medam mwen yo. Pa pale medam yo, medam mwen yo mal mwen, silvouplè. Korije bouch nou, modere bouch nou, paske tout sa w wè m gen la nèt se raman on gason ban m kado pou chanèl la. Silvouplè, mesye si nou pa bezwen m, si nou pa bezwen m vin lakay nou an pou m mete nou deyò menm jan Sony di l ap met Jack la deyò a, kontwole bouch nou lè n ap pale de medam yo. Non mwen menm, m ap fè glwa pou medam yo la mwen m ap fè Sony. Silvouplè. Mwen di medam yo tèlman byen fò, yo pa tonbe fasil. Ok. Lè medam yo pran desizyon, yo planifye l. Medam yo pa gason, se gason ki tonbe fasil. Se gason nan vagabondaj ka fè tenten. Ok, kounya. Se fi a li menm. Ok, kounya m konprann. Ok. Sa m te vle di, fi a li menm, lè yo pral fè yon bagay, yo planifye l. Ok. Kounya lè fi Wi men sèvitè, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. M konnen yo planifye wi, men pa gen anyen w wè gason fè, fi p ap fè l tou. Sony, ret nan wòl ou tande. Gason fè, fi p ap fè, men fi a pi byen planifye pase nou. Wi, m dakò sa. San planifikasyon. Nou menm gason, nou kouri dèyè fi a, paske nou wè l anfòm. Nou di, mezanmi, gade jan yon fanm kanpe, nou gentan pati. Nou pa te konn sa, nou pral jwenn pi devan. Nou pi gen tèt anba. Men sa m vle di w sèvitè, nou menm nou kouri dè fi an, nou wè l anfòm, omwen nou wè yon enterè anfòm. Gen fi k tonbe renmen pou yon nèg, li fin, paske se yon junkie nèg sa ye. Nèg la pa gen anyen, li pa kanpe sou anyen, li k ap achte machin ba li, li k ap peye sesi, li k ap peye kay, li k ap sesi, li k ap sela, li k ap fè tout bagay. Se zye l pa janm louvri. Dèfwa moun sa yo fè yon pakèt tan nan yon relasyon konsa, zye moun nan pa janm louvri, se jis apre zye moun sa vin louvri pou di kèt men, poukisa m oblije fè tout bagay sa yo? Kisa w konnen pafwa? Li te gen dwa nan men yon nèg de byen k ap ba l tout bagay, men nèg la pa t gen tan pou li, pa t ba l atansyon. Kounye a vagabon sa k pa t travay la, li pa gen anyen l ap regle, l ap ba l ti atansyon 24 sou 24. Nan may pa l, li santi kè l kontan. Tande frè Sony, men danje a. Kite m ba w danje a. Medam yo, pafwa, yo fò, men yo tonbe nan menm fòs yo a, yo ka tonbe. M pral esplike w kòman. Ou marye a madanm ou depi 50 an. Ou genyen bil kay, bil limyè, tout bil sou do w nan kay la. Anvan w bay madanm ou yon bouke flè 200 dola, ou fè 20 refleksyon. Ou di gèt, fò m peye bil kay la anvan wi, fò m peye limyè, fò m peye gaz, fò m peye bil machin nan anvan. Vagabon pa gade bagay sa yo, vagabon pa peye kay li menm. Li gentan wè 200 dola a, m ap bay bouke flè a pito. Li pa konn afè kay ou. Fi a li menm kòm egare pafwa, li di gèt gade nèg la banm flè, mari m pa janm banm flè. Li tonbe pou nèg sa, epi demen vin wè tonbe nan yon erè. Non men sa m di w tèt yo konn pati. Lè sa tèt li pati pou granmesi. Konprann? San se e pa bèl, e pa bo ti gason an bo dèfwa. Dèfwa ou konn di poukisa e dèfwa se pa paske yo bay flè, pa paske karès, kòm ta di w, se moun sa moun nan vle li l tèt li pati, se li l fou pou li. Dèfwa, zanmi konn ap mande, woy, mezanmi, lòt zanmi moun nan konn ap di, woy, men poukisa tèt entèl pa oblije pati pou tèl moun konsa. Bon, ey, si w ta poze moun nan kesyon sa, poukisa l pa, menm li menm li pa konn poukisa, paske se moun sa l fou pou li, se moun sa l vle. Ebyen, guess what? Frè Sony, renmen se yon bagay espesyal. E sa fè m di yon gason, lè w avèk yon fanm ou konnen l pa renmen w, jete w. Pa fòse rete. Pa di madanm mwen renmen m, pandan ke w wè l pa renmen w. Mwen m pa nan radòt sa. Depi w pa renmen m, m ap di w pa renmen m. E m ap wè w pa renmen m, m ap di w pa renmen m. Mwen menm si m avè w, depi m wè w pa renmen m, m ap di w li. Sa se mwen. Paske gen bagay depi moun nan fè l, ou wè lanmou an pa la. Moun nan gen dwa avè w pou rezon pa l, li gen dwa avè w paske l vle avè w, li gen dwa avè w pou pase letan. Men lè yon moun renmen w, ou santi l. Depi moun nan renmen w, ou santi l. Gon jan moun nan trete w, gon jan lè w ap manyen l, gon jan lè w ap lè w sou kabann a madanm ou, gon jan nou ye, ou santi renmen an la. Ok, mesye. Ou ka marye a yon moun pandan 20 tan. Ou ka marye a yon moun pandan 20 tan li pa ou l renmen wi. Ok, mesye nou pral fini deba, n ap remèsye Sony. Sony, nou te fon ti jouda sou yè swa wi, m mèt di w li. Oh, ban mwen l, ban mwen l, ban mwen l. Nou t ap fè yon deba sou bagay Sendomeng nan yè swa, ou sonje m te rele w, ou te di m ou Bahamas, ou p ap ka patisipe. Epi pandan nou t ap pale de Sendomeng epi m tou ba yo yon blag, m di yo se se ou menm ki fè imigrasyon te kenbe nou paske ou sanble avèk yon Ayisyen. Malgre malgre ou gen malgre ou gen èg la nan men w, nou se ameriken men ou sanble yon Ayisyen. Pandan ke w di Sendomeng lan tou, ban m salye tout moun Bahamas ki la, m pwomèt yo blan ap vin sou yo nan Bahamas Pastè Osini. E n ap pran 3 dat sa yo, 3 dat pou Freeport, moun Freeport tann nou, e moun Abaco tann nou, moun Nassau tann nou, n ap vini sa, e mwen ki te fè yo pwomès sa a, m di yo m ap mennen blan pou yo. Ok. Wè, m di yo sa, lè mwen m pral negosye avè yo, avè blan, e mwen m deja nan depatman manadjè an e pou n mennen blan pou yo. Men w konnen e Sendomeng, e n ap tounen ankò, wi Rosiny, èske w gen, ou bay moun yo dat ke y ap jwenn nou lòt bò an? Sendomeng? Wè. Wi, an fevriye si Dye ve, nou prale. Wè, wè, fò, si gen moun ki ta vle vwayaje avè nou tou, èske l posib pastè Rosiny? M pa kwè moun yo ap vle vwayaje nan semèn sa paske tikè a trè chè. Wè, tikè a trè, trè, trè chè. Ou di blan, ou di tikè chè ankò. Sa w ap di la, pastè Rosiny? Bon, ou pa nan pòch moun yo. Ou di blan pou di tikè chè. Sa w ap pale la? Sony, banm eksplike w. Pa gon fanatik blan ki pral Sendomeng avè nou k ap peye yon tikè 900 dola, 1000 dola. 900. Mwen menm ki fanatik blan k peye l, yon moun fou m ye? Madanm mwen fanatik blan k peye l, yon moun fou l ye? E pa fanatik blan ye, ou se parenn blan. Non, non, ah, non, pastè Osini, ou genlè poko konn sa k blan an. Genlè fò m ta pran san m pou m esplike w sa k blan an. Mwen konnen, mwen konnen, men pa bliye moun yo, yo gentan planifye pou vakans. Tout moun ki gen pou vwayaje avè nou, se lè nou pral an vakans. An jiyè si Dye ve, men pou fevriye a, m pa fè anons pou moun al avè nou, paske m konnen. Oh, ok, ok, oh, bon, ok. Pito di m sa pa fè anons pou moun ale, ok. Nou gon lòt vwayaj ke nou fè, ke nou mennen tout moun. Now, now we talking. Ok. Ebyen, Sony bay dènye mo w, aprè w fin bay dènye mo w, frè Labadi ap bay dènye mo l, epi aprè sa nou fèmen pou nou ale, n ap di nou mèsi mesye pou ti tan sa nou te ban mwen nan deba e n ap remèsye tout zanmi tou ki te dakò avè m san ipokrizi, ni sa k pa t dakò avè m tou, nou remèsye nou paske san nou menm deba a pa t ap janm gen sans paske li enpòtan lè mwen menm avèk nou, nou fè entèrak anba live la. Sony bay dènye mo pou nou silvouplè. Bon, m ap di tout moun ki te chwazi pou yo te tande nou mèsi. Epi yon konsèy ke m ap bay medam yo, dèfwa medam, e pa riske fraye nou pou yon ti plezi, pou nenpòt bagay kèlkonk. Toujou met nan tèt nou gen bagay si nou fè yo, on jou yo kapab soti, epi soti sa bagay sa soti an la, nou tou kraze yon fwaye. Dèfwa si nou te panse a kraze fwaye an, gen bagay ke nou pa t ap fè. De mèm pou nou menm mesye, gen bagay ke nou fè, fò nou met nan tèt nou ke nou mete fwaye nou an risk. Si fwaye nou pa vo anyen pou nou, nou vle kraze l konsa, wi, nou kapab kraze l konsa. Men dèfwa, pandan ke emisyon sa ap fèt tou, dèfwa se pou pase yon mesaj a yon moun k ap tande la a, petèt e ki gon bagay ke l fè, ke l pa ta dwe fè, ebyen, mesaj sa tou rive dirèkteman, emisyon sa tou fèt egzakteman pou ou menm, pou di kèt, pandan ke e pa gen anyen ki te pase, yo pa janm kenbe m, yo pa janm sesi, yo pa janm sela, ban m tou kanpe fatra vi sa ke m t ap mennen an, ban m mennen yon vi ki dwat. Mèsi, mil fwa mèsi. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye pwoteje nou. Mèsi mil fwa. Sony Sounds. E Labadi? E mwen remèsye tout moun ki te pèmèt nou antre nan salon lakay yo, nan kwizin yo, nan travay la, nan zòrèy yo, kote yo ye, pou yo te asiste nou. Nou remèsye Sony Sound, ke nou toujou fè bèl deba. Nou remèsye tout moun. E n ap di a mesye yo, konsèy mwen pou nou menm, an nou eseye be nice avèk medam yo, ba yo atansyon, ba yo afeksyon, bay ti flè, pase men nan tèt cheri a. Ok, paske medam yo renmen sa, pandan ke y ap fè dezòd, men anpil fwa tou, nou menm tou nou konn koz. An nou pa sèlman rete n ap blame yo, an nou ancheri yo, ba yo love la, paske kòm ameriken an di, yon madanm ki kontan, tout kay la ap kontan. Sipòte madanm nou, kanpe avè l, ba l atansyon, ke Bondye beni nou. Pase bòn sware. Vwala, e n ap di frè Labadi rete sou liy lan, frè Sony rete la poko ale, mwen menm m ap di tout zanmi m yo, demen si Dye ve, Blan pral fè repetisyon, n ap di frè Labadi pou l swiv Blan, n ap di Sony pou nou swiv Blan demen si Dye ve, vè 6 è edmi pral 7 è, Blan pral fè repetisyon, paske Blan pral jwe live, Blan gen yon konsè ke li pral jwe anndan legliz la ok so demen si Dye ve Blan ap fè repetisyon n ap di tout moun vè zòn 6 è edmi 7 è swiv nou mwen menm Blan nou pral fè repetisyon pou konsè la k ap fèt 20 mwa sa 20 mwa sa 20 novanm Blan an konsè k ap kòmanse a 7 è egzakteman dimanch k ap 20 novanm Blan an konsè. N ap di tout moun ki te pataje mèsi, tout moun ki abòne nou di w mèsi e tout moun ki abòne deja nou di w mèsi lefètke w chwazi chanèl sa kòm zanmi w. Babay. Pa bliye telefòn nan 646 294 24 24 se.